M pa ka konprann bagay sa non. Menm ti pistach yo m gen la, yo lage vye bèt ladan yo, mesye. Bon, sa l ye la? Yo pa ka kite m gen anyen nan kanton an non. Yo pa ka kite m gen anyen. Ban m fè yon refleksyon. M pa konprann depi lontan. Gon bagay k ap pase. M tande Black Andy. Non. Ban m pran sans li byen. M tande Christine renmen a Black Andy. Mwen fò m konn bagay sa. Black Andy, yo di Black Andy. Bon, m pral pran de ti bout bwa sa pou madanm mwen. Bon, m ap vini. M pa ka konprann bagay sa. Bon, m fò pran lari a, m ka swiv ou. Fò m pran lari a, m al konn jan bagay sa ye. Bay mwen pitit fi sa, m envesti nan li. Woy, gad Oscar la, gad Oscar la, mabou. Kounye a la, ok. Kon yo, la glise, yo pa pou ze la. Yo pa pou ze. M bouke. Èske m mèt chita? Bon, bon, ki chèz la chita la? Ban m chita. Woy! Ban m fè yon depoze sa yo. Kote m ka mete yo la? La! Bon! O o! Se pa gen tiyo isi a? Kilè m te mete l? Li kay pou kowona yo mete l ban m wè. Non! Ou te fè mwen m toujou manje anvan m lave men m. M toujou manje. E pa m fè pi byen. M toujou manje anvan m lave men m. Wou! Nawou cheri! Sa k genyen Kolo? O o! Nawouwou! Sa k genyen w ap rele m nan Kolo? Bon cheri, bon, men dat m sot nan jaden la bebe, m pa, kote w te ye? Men mwen Kolo, men mwen, m te kouche. Fon ti chita non, fon ti chita. O bebe, fon ti chita. Kot pitan m, kot pitan m? Li anndan Kolo. E poukisa w oblije ap fè tout bri sa yo Kolo? Paske m tande yon bagay k ap woule nan kanton an. E ou k manman? M pa janm tande bagay sa pale nan mezon an. Nan kanton an m tande l. Kisa l ye Kolo ki fè w enkyè konsa? Rele, rele Christine pou mwen. Kisa l ye ou pa ka di m nan Kolo? Rele Christine pou mwen. Men Kolo se mwen k nan kay la Christine. Kisa l ye? Rele l pou mwen. Christine! Men papa w ap rele w. Pitit mwen, kòman w ye? Pran chèz, pran chèz pou chita. M pa ka konprann bagay sa. Pran chèz. M bouke bay, m ap travay nan vye jaden an la. M swe. Ebyen Kolo poze son w non, sa k genyen? M ap poze, m ap poze. Men lè tansyon an fin moute pi wo, m ap poze. Aranje nou pou m pale avè w. Aranje, vit, aranje nou. Paske mwen m fache. M fache. Kot Widin? Men wi, papa. Widin! Alò, bon kote w te ye la? M te dèyè a. M nan vye jaden an la, m ap pase mizè. Kote w te ye? M t ap fè yon bagay dèyè a. Yon bagay m tande k ap bouyi nan zòn nan, k ap bouyi nan kanton an. M pa ka konprann bagay sa. Ou menm sè m e pa m tande ou renmen a vye ti vakabon anba a? Wi papa, wi papa, wi, nan kanton an, wi papa. Vye ti vakabon m tande l gen yon ji nan non l, Black and G? Wi. M pa konn non l byen. Wi. Hein? Wi. Cheri, Avè l li renmen. di m sa k ap pase a non. Sa k ap pase Kolo? M pa konn sa w ap di a non. Kisa k ap pase? Ou pa t ap konnen. Ou pa t ap konnen. Bon lè w te, pase m konnen e nan pye lejè m te pran w. Ou pa t ap konnen. Nan pye lejè w te pran m? Nan pye lejè m te pran w. Wi papa. Ou pa t ap konnen. Ebyen nan pye lejè w te pran m, poukisa w ap poze m kesyon sa? M pa mele nan bagay sa yo. Non, w mèt antre vre. M antre m pa mele nan bagay sa yo. M ap koupe do tou mwen menm. Bon. Chita. E ou menm manman? E pa vre non papa. Kòman e pa vre a? Non papa e pa vre. Kòman e pa vre a? E fout vre, e fout vre. W ap fè san m moute m. M kòmanse fache. Kòman e zanmi w li ye a? Ou nan vye vakabon. Ou nan e atis ou dèyè, mwen m pa atis. Ok. M te wè l t ap pale avè l anba. L t ap pale avè l? Vwala. Anba. Ok, mwen m ap met manchèt sou nou isi. Mwen m fache. Mwen m fache di nou. Men vre papa. Ou menm tou, pase w anndan. Mwen m pa fout yon kout manchèt nan po do w. Di, pitit mwen, kot lam de bòbwe mwen? M te bouyi li. Kot pa m nan? M genlè kite de bout pou ou. Kòman de bout ou kite m pran? Bon, 6 dola aransò l te ye, papa. Bon, m bouyi, m ba w bouyi 6 lam ou kite de bout. M papa, nou pa ka nan diskisyon. Pran de ti bout bwa sa yo n ale. Men, e vre wi, m pa nan vye voksal avè w non. Ann ale. Manman. Cheri. M bezwen w wi. Sa pou fè? M bezwen pou m pale avè w. Ebyen, ann fè yon ti chita, pitit mwen. Manman, m renmen Black Kendy. Men papa m ap ban m pwoblèm. Fè w ti pale avè l pou mwen. Woy, Chris, tande pitit mwen, kisa w ta vle m di nan bagay sa? Papa w ap bay pwoblèm, ou tande jan papa w t ap joure avanyè. Papa w di se mwen menm, se nan pye lejè l te pran m, sa vle di se mwen menm ki chèche nèg ba ou. M pa wè sa m ka di nan bagay sa non, Chris. Men manman, pale avè l. Kisa w ta vle m di papa w pou ou, Chris? M ta vle pou w ta fè l asepte. Ebyen, m pwomèt ou m ap pale avè l pou ou, men m pa ka ba w garanti, Chris. Fè sa pou mwen, manman. M ap fè sa pou ou, cheri. Ebyen, ok, manman. Dakò, Chris. Mezanmi, pè Lolo pa vle wè ti gason an, li di Blakendy vakabon, e pitit la renmen Blakendy. Kisa m ta fè pou li la? M pral eseye pale a pè Lolo, antouka, m pa konnen si l ap aksepte. E manmi kòman ou ye manmi? Mwen anfòm wi Black e ou menm kòman ou ye? Poze 100 frè. Epa m pa janm wè w Black. Mwen konn ou se nou ap met may. Christine ap pale m de ou epi w mawon m pa janm wè w. E pa mawon non e aktivite wi. Alsa cheri kòman ou ye? Mwen anfòm wi cheri e ou menm? Se kot papi w? Li pa la non. Ki bò l ale? L al nan jaden. Ok ok. Toujou ap fè m pase mizè. Gade yo. Toujou ap fè m pase mizè. Vakabon. E non vakabòn li ye wi. Kraze. Jodi a m fre wi gade. M chaje bout pèpè yo wi. Menm pip m achte. N ale. Toujou ap fè m pase mizè. M ap met manchèt anba kou w tou wi. Radòt. Kò li yo. Ale ti kote m te tonbe, malfektè yo konnen m t ap tonbe. Bann vakabon, ale ti bèf. Ou ap fè m swe wi. Kounya la m pral wè kot madanm mwen ye. Gen lontan m pa, depi maten m pa wè l non. Vakabon. Sa ye la? Ki sanzave sa? Pitit mwen. Kòman w ye, madanm mwen? Bonswa cheri. Kòman nou ye? Nou byen, kòman w fè jounen an? A ou konnen, pa mal, pa byen. E pa pitit la ap ba w lamen ou pa pran l? Non, ki, m pa konnen non. Jenerasyon m li ye. Se Blackendy, mennaj Christine. Ki Blackendy sa? Blackendy cheri, e kwè Christine te pale w a de Blackendy, l di w li mennaj li rele Blackendy. Blackendy. Mwen m pa konn Blackendy sa non mwen menm. Mwen m pa konnen l. M pa konn Blackendy sa. Cheri relax. Se a e mwen Blackendy sa. Mesye kanpe lwen m, kanpe lwen m. Kanpe lwen m. Relax cheri. Kanpe lwen m. Dayè tansyon m deja wo la. E lè l pi wo pou m bese l. Men pè a ou pa bezwen monte tansyon non pè a. Mesye, sa, sa, Mwen met manchèt sou. Kiyès ki manmi w lan? Kiyès ki manmi w lan? Cheri, cheri, n ale. Relax, relax baby. Bann vakabon. Bann san bon. Bon sa m ap fè pou vant. Pou bann sansal sa yo. M pa ka gen lakou m la pou y ap vin fè briganday ladan l. Bon. Cheri, on ti dlo, on ti dlo. On ti dlo. Tansyon m wo. Ou menm m ap pale avè w. Ou fè m swe la. Fò m pale avè w. Cheri, bwè ti dlo pou desann tansyon. M ap bwè l wi. Ebyen poze son non cheri. M ap poze l men lè tansyon an pi wo. Bwè ti dlo a cheri, bwè ti dlo. Mèsi. Sa se sanzave sa. Sansal. Kot Widen nan? Kote w te ye la? Epi w ap kore m. Ou pa janm chita nan lakou a. M te la wi. M ap vin sou nou. Dyòl yo bon papa, dyòl yo bon. Se sans mwen m ap koupe tèt yo raz. Ou pa koupe tèt li papa. M ap koupe tèt li. Wi koupe l. Mwen menm tansyon m gentan wo la. Koupe l, koupe l. Cheri an men, al prepare yon ti manje pou mwen. Bon, m al prepare l pou w cheri. Ok cheri, ti bouda a gwo wi, wouy, wouy. Ok. Fò w di m sa w regle non. M pa wè w menm, ou gon jan w ap mache chanje vwa. Non. Mache chanje vwa, vòlè w ye. Ye, sou may m t ap pran wi papa. Sou may? Sou may. Sou may? Ok, blòdè w ye. Kounye a w vini w ap kore m, Black Andy sa gentan gate w nan mezon an. Non papa, e nan kanton m te ye anvan. Ok gason, ok. Ok. Avanse jwenn mwen non m pale avè w. Sa w sal. Ban m pike manchèt mwen la. M te achte de ti bout pèpè pot pou wi. Ok, mèsi papa, mèsi. Te sot avè w nan bouk makaka anba a. Ah, ok. Men ti swag sa. On swag. Mezire, mezire. Woy! Gon lòt ankò, gon sipriz. Gon sipriz. Mon pijama, m pral voye w nan doktè ane a. Ok papa, ok. Mezire, mezire. Mezire. E ou k pitit mwen nan mezon an la. M pa gen pitit ankò. Mezire. Mete l la, mezire. Ay m tande atis ap antre la. Se pa la. Papa kot rad ou pot pou mwen an? Ki rad pou m pote pou ou? Ki rad pou m pote pou ou? Pale m non. Hein? E pa mennaj atis ou ye? Hein? Poutèt sa papa. Fè m pa wè w devan m nan la. Kèt mesye. Bagay sa k sot rive m kounya la menm. Pè a manke touye mwen m avè ti frè m nan. Ban m rele bè a. Lè konsa pè a soti, ban m rele l m konn si l ap ka rive kote m la menm. Ah, kiyès k ap anmède m la? Oh, e pa Ebe a? Alo? Cheri, kòman w ye? Oh, pa w apèn fèk sot kouri dèyè w la? Ebyen ok, m pral jwenn ou bebe. Shit. Bebe. How are you? Ah, ok. Kot papi w? M pa wè l non. Ki bò l ale? Ah, m pa konn kote l ale. Kòman w fè pa konn kote l ale a? M pa konn kote l ale. M pa wè lè pou l mouri. Poukisa la cheri? Bon, papa w pa fè w anyen bebe. Ou pa ka panse konsa menm. Hein? Imajine w e papa w li ye, wè sa m di w, vin eseye de jan w pa ka panse. M la. Mwen krache nan yon dlo ba li. Bay kiyès? Bay papa m.